e sijè sa maten an, kote ke nou pral pale de comment peut-on marcher par la foi? Kòman yon moun ka mache pa lafwa? E m koute deja twa entèvenan avan m ki t ap pale otou de tèm sa, marchons par la foi et non par la vue, ke nou jwenn nan 2 Korentyen chapitre 5, vèsè 7. E maten an, nou pral pale de kòman yon moun ka mache pa lafwa. E avan menm nou di anpil bagay, e nou ta dwe di anpil bagay, men ti tan nou genyen maten an, nou blije seleksyone kèk aspè ki pou pèmèt nou byen konprann kòman yon moun oubyen kòman yon kretyen kapab mache pa lafwa. E youn nan bagay nou vle di w maten an, mache pa lafwa sa fè lesans menm de lavi kretyèn. Pa gen lavi kretyèn san pouvwa mache par la foi. E paske atravè Labib, nan liv Ebre chapit 11 vèsè 6, deja li di nou, Or san lafwa, li enposib pou yon moun fè Bondye plezi. Or sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Sètènman, san lafwa, pa gen pèsonn k ap ka fè Bondye plezi. Donk, deja, maten an, ou wè ke mache pa lafwa, li egzije, li egzije, se lavi kretyen, se lesans menm de lavi kretyèn. Men kòman yon moun ka mache pa lafwa maten an? E ou menm k ap koute nou, kote w branche nou maten an, e ou menm ki se dè entènot ki trè lwen peyi sa a k ap koute nou, e w a kapab note ansèyman sa a pou ke ou konprann kòman yon kretyen kapab mache pa lafwa. E youn nan bagay n ap di, mache pa lafwa maten an, li egzije yon moun fèmen zye chanèl ou pou louvri zye espirityèl ou. E ou pa ka ap mache pa lafwa e pou se zye charnèl ou k ap gade tout bagay, k ap eseye konprann tout bagay. Paske les yeux charnels, li kontrenn nou a poze twop kesyon. Les yeux charnels, li kontrenn nou a fè twòp lojik. Paske la logique humaine, li antrave la marche par la foi. Donk, si la logique humaine antrave mach pa lafwa, donk sa vle di pou m mache pa lafwa, donk fòk mwen louvri zye espirityèl mwen. E fòk mwen gen yon plèn konfyans an Dye, paske mache pa lafwa, la foi même est une dépendance totale de Dieu. E si m di m ap mache pa lafwa, fòk mwen dakò depann mwen. Fòk mwen dakò depann mwen totalman de Bondye. E depandans sur Dieu, se sa nou rele lafwa menm. E lafwa, e mach pa lafwa, li transpòte nou odela de nos cinq sens. E se la vue, l'ouïe, le goût, l'odorat et le toucher. Donk, la marche par la foi, se yon egzijans yo fè lavi kretyèn nou pou ke nou kapab mache par la foi. E si nou rapidman refere nou a dè tèks biblik oubyen ak yon chapit menm nan Bib la, e ki se liv Ebre chapit 11 lan, ki se galri e ki prezante modèl moun ki t ap mache nan lafwa yo, n ap pran yon bann eksperyans moun ki t ap mache ak Bondye fè nan lafwa. E youn nan tèks m renmen, se nan vèsè 8 la ki di, C'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et partit pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. Donk, se yon istwa n ap jwenn nan Jenèz chapit 11, vèsè 27, e Jenèz chapit 25, vèsè 11, pou konprann ke, imajine w Abraram nan peyi Ur an Kalde, byen lwen kote l ap viv, li resevwa lapèl de Dye pou l kite peyi l, pou l kite patri l, pou l ale menm yon kote l pa konnen. E se pa yon bagay ki fasil pou lòm deplase kote l deja ye, kote l deja alèz nan zòn de konfò li pou l sòti. E Abraram, Labib prezante nou antanke pè de lafwa, e se yon moun nou gade efektivman ki te gen yon mach pa lafwa. Donk, la marche par la foi egzije moun E li egzije nou, tankou m te di nou, pou n fèmen zye charnèl nou, pou n louvri zye espirityèl nou. Kòman yon apèl di w kite peyi w, kite patri w, epi yon bon maten ou leve ak tout sa w genyen, ou deplase efektivman pou w kite peyi w, kite patri w, pou w kite Ur an Kalde, pou w ale jis Kanaan e pou w ale nan yon tè pwomiz, yon tè ke ou pa menm konnen ki sa l gen ladan l, e petèt konpare avèk Ur a Kalde, e kisa m ap jwenn? Petèt se youn nan kesyon mwen m ap te ka poze, pou m kite zòn mwen e pou m al yon kote Bondye pwomèt mwen l ap ban mwen, se kisa m ap jwenn? Se kisa k sere pou mwen la a? Donk, sa egzije yon grann fwa e sa egzije efektivman ke zye charnèl ou fèmen pou ke ou louvri zye espirityèl ou. E nan menm chapit Ebre, chapit 11 sa, li prezante nou de zòm nan mach yo pa lafwa. Mach pa lafwa, li egzije kretyen an, se kòmsi yon moun ki li menm pa depann de li, se totalman de Dye efektivman. E se lè li prezante nou Noye kòm un homme ke Dye rele, li di pral gon delij.